mete tout gran may mwen, tout estrateji m te ka itilize bro, m fè tout nèt. Ok? M vini avèk enfòmasyon an pou m ba ou, m pa fè tout yo. Demen si Dye ve, bòs la ap soti de midi edmi, li pral labank. Ok? Nan lè ke li pral labank lan, li genyen pou l sot, pou l retounen soti labank lan nan 4 è. Sa di ke nan 4 è a, nou dwe pozisyone nou nou kote an retou l pou n kwaze ansanm avè l. Depi w fin di m sa yo, depi w fin di m sa yo, ou pa bezwen di m anyen ankò. Yo, se frè m ou ye. Ou wè sa, sensèman, se sèl kò a k ap ret nan men. Tout sa k anndan l nèt se pou misye mwen menm. Ok? Paske se frè m ou ye, nou pase anpil mizè nan lari ansanm, frè. E si manman w te la, kont nou an t ap janm la. Menm. Nou t ap chanje rad, nou t ap fè yon pakèt bagay, nou t ap fre, nou t ap nòmal. Ok? E di ke premye grenn kawotchou mwen pou fout misye. Ay tenten la menm pa gen jwèt. M ap fini pa m nan sou li a. Yo, yo, misye fè m mal menn. Misye fè m mal. Ok? Epi fè m mal tou. Tout sa k anndan sa nèt se pou misye. E menm si misye whatever jan l ye a mwen m k ap rive sou li, m ap met bal sou li m fini. M ap manje misye menm. Ok? Yo, de tout fason menn. Misye kriminèl, se frè m ou ye menn. Nou fè karyè n ansanm e n ap fini misyon an ansanm. Nou p ap fè kou rate. Sa fè m mal menn. Fò n fè viktwa kanmenm. Monchè, m kontan. W ap pase, paske ou pwouve depi okòmansman ou toujou avè m. Yo, sa fè m plezi menn. E m poko janm ap remèsye w. M ap remèsye w se lè m wè misye nan ba. Bon, mwen, m ap fini tout pa m yo sou li. Fò m wè misye ap benyen nan san l. E m p ap menm bay misye chans pou li wè san l. Menm. Mwen nan tèt m ap ba li. Blow! Vide misye atè de pye. Yo, yo, de tout fason menn pral jere lè a menn. Yo, men jere lè a menn. Ou wè sa m di w la? Nan lè a epi m ap rankontre w kote pou nou rankontre a menm. Katrè papa, katrè l ap soti a midi edmi epi katrè n ap pozisyone n pou n bon sou misye. Se pa yon pwoblèm frè. Respè frè. Se la menm. Se la menm. La. M te di w a katrè. Yo, m deja sou sa la. Deja wè. Ebyen, konn sa n ap fè? W ap fè nan koub sa, mwen m ap fè la paske. Nan koub sa? Wi, paske nou pa ka. Oh, Jezi, sa fè e pa nan koub pa m nan l te soti? M ap tou gaye tout sou li. E mwen menm, m ap gaspiye, papa. M pa manyen konn bwè a. M tou jan m te ye a, jan pou m te ye a. Bon, de tout fason, wè, m pa kwè gen moun k ap swiv nou la. De tout fason, jan l vini an, wè, menm si san mwen pete nan tèt li. San mwen pete nan tèt li. Kòm nou di zo. San mwen pete nan tèt li. Mwen fè l, mwen fè l. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou mèt poze. Mwen, mwen, oh! Fò di kwè mwen, mwen bezwen. Se mwen ki ka di m kwè nan ou. Pa gen cho, nou pa gen anpil tan a pèdi. Yeah. Fann tèt misye. Non, non, paske. Ou pa fini, nou pa fè tout mache sa. Shit, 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 shit. M pa kwè Sonson t ap ban m manti. Men se la Sonson te kanpe. Sonson! Sonson! Sa k pase? Sa k pase? M pa ka janm wè misyon an ye la menm. Kòman ou? Sa vle di ou ban m manti menn. Ou di m a katrè boul. A katrè boul ou di m, ou di m, ou di m misye ap parèt la. M fè pil tan kanpe lòt bò a m pa janm wè misye. Yo, m sou sa la menn. Se pa sa k pwoblèm nan non. Kisa l ye ankò? Pale menn. Yo poko vini? Menm si m ta di w pa pwoblèm. Sitiyasyon konplike, konplike, vrèman konplike. Kòman sa konplike? Yon ti bagay trè senp menn. Nou annik dechaje yon bagay sou li. Tande wi. Imajine w byen. Kisa m wè menn? Yo, ou sonje fanm ke m te di w m renmen anpil, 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 anpil la menn? Yo, m pa nan misyon fanm avè w la. Mwen menm se bòs la m bezwen. Yo, imajine w byen. Pa di m se yon fanm la w al dòmi, w al damou la. Non, se pa sa. Imajine w byen menn. Kòman m ap santi m menn. Yon fi ke m renmen anpil pou m bay, m prè pou m bay vi m pou li, pou m ap rale zam sou papa l, m ap tire papa l menn. Yo, m pa bezwen papa fanm ansanm avè w. E pa de papa fanm m bezwen la. Dayè nou gon dizon se bòs la m bezwen mwen menm. Men pa bliye menn, bòs la se papa mennaj mwen menn, sa w vle m fè nan aksyon sa menn? Kòman pa, kòman bòs la k papa mennaj ou a? Wi se sa menn, se bòs la k papa mennaj mwen. Poko esplike m, kòman ou ka esplike m sa la? Tande, fi m di w m renmen anpil la ki apiye m, ki ban m tout sa m gen bezwen an, bòs la se papa l li ye. Kòman m pral, kòman m ap santi m pou m pran Sa, kounya la kijan w fè, kijan w fè konn bagay sa la menm? Jan m fè konn bagay la? Ebyen m te sou kou a menn, m te gentan di w a katrè kote y ap ye menn. Epi lè m pa. Aben ki mele m frè frè, ki mele m se papa fanm. Imajine w byen, e kòman fi sa pral gade m menm? Kòman l pral gade m nan je? Ou pa bezwen l gade, e moun k ap gade nou nan lari k ap mande yo. Fi a ki renmen w anpil, k ap depanse pou mwen. Pou l pa renmen w ankò menn, sa k ap pase? P ap gen anyen ankò non. Men m pa gen kè sa, m pa gen kran sa non papa. Wè e t on lòt moun la baz, m p ap ba w manti, m t ap vide atè wi. Men se serye m pa gen kè atè. Yo, m pa, yo, m pa tolere jès sa papa. Nou gon misyon, n ap fè misyon an. Yo, te mèt te gen 10 moun la, dayè se bòs la m bezwen, se li menm m t ap kill. Ki bagay fanm w ap pale la? Yo, ou prèt pou ede m nan misyon an oubyen ou p ap ede m ankò? Yo, se pa ede m p ap ede w, men jan li al konplike, m t konplike anpil menn. Li konplike? W ap ede m oubyen ou p ap ede m? M p ap ka ede w non. Ou p ap ka ede m? Non. Enben si w p ap ka ede m, mwen prèt pou m fè misyon an pou kont mwen. Epi si w wè si w p ap ka tire papa fi a non. M p ap ka tire. M p ap ka tire. E pa m pa, m pa, kounye a m pa bezwen w non. Mwen di w m ap fè misyon an mwen sèlman. Misye si w p ap ka tire papa fi a non. Epi si w wè sa m ap tire l wi. Bon m di w m ap tire, bon mwen sèl mwen, bon m pa bezwen w nan misyon m ankò. Kounye a mwen, mwen m ap fè misyon mwen sèlman. Yo m di w p ap ka tire papa fi a menm. Sonson ou serye? Se serye. Pou yon fanm? Wi. Pou yon fanm ou fè m bagay sa? Wi. Paske fi a toujou di m li renmen m anpil. E renmen papa l. Pou yon fanm ki di w li renmen w kounye a ou deside. Jan w wè l la, fi a renmen m anpil e li prè pou l depanse. Kòmsi la ou serye menm? Se sensèman m serye. Yo, di m w ap jwe menm. Non, pa gen jwèt nan sa. Kòmsi. M p ap jwe devan fanm. Ou trayi m pou yon fanm? Of course. Nou leve ansanm? Wi. Nou pase tout vi lari nou ansanm kounye a la w trayi m? Fò w tande m. Paske m p ap. Tande w nan ki? Yo m p ap ka fè misyon an. Fò w bay vag. Yo, met moral ou menn. Ou wè kijan bòs la ye nan baz la, kijan l ap maltrete nou deja. Peu importe. Yo se papa m. Bay vag. E se pou ou l p ap bon. Si m tire l sa k ap pase? M ap tire w. Ou serye menm? Wi. Paske m renmen fanm mwen anpil. M prè pou m bay vi m pou li. E fi a depanse pou mwen, l ban m tout sa m gen bezwen. E pa bliye bòs la, se papa madanm mwen li ye. Kòman m ap santi m pou m wè m k ap rale zam sou mwen? Kijan w santi w menm ki rale zam sou mwen? Paske w pa vle tande m. Antanke zanmi m, nou fè tout karyè lavi nou ansanm. Men fò w ka tande m. Ou gen 2 chwa baz. Se swa w deside pou di m kisa w ap fè, se swa w anile misyon an. Yo, ou prèt kounye a ou rale zam sou mwen? Of course! Ou bliye tout vi lari nou fè ansanm, n ap mache, Tout bagay. tiye machin, mande moun. Tout bagay, m swe tout bagay. Ou mennen m nan baz kounye a pou papa m, pou yon fanm, ou deside trayi m. Kanbyen menm, men pa bliye, m toujou di sa, fanm nan renmen m anpil e m prè m bay vi m pou fi a. Ou panse si amitye nou pat pwès, ou panse nou t ap konsa jis kounye a?